Oh, Widoo, sa m wè la? E mal bourik sa konn trape l. Gade pye a nèg la non, se pye recho. Oh, sa w gen la? Kòman sa m genyen an? Kote w soti la? Kote m vle soti? Gade, konsa w montre w pa la pou mwen. La République dans laquelle on est respecté par les lois et les règlements est condamnée au sous-développement. Dans un État mal organisé, il y a beaucoup de gaspillage et tant de négligé. Tanti sa yo te ba papa? E a li konn fè tèt blanch, m de a manje la lòt bò a. M de a manje l. Ou pa tande? Te ka silteplè. Debarase m. De tèt pentan. Te ou pap ka rete non, fò w ale. Paske sa si tèlman landjèz. Bagay ke rele papa m bezwen yon pakèt koze la. Kite w ale. M prale, m ap rete la. Ou dakò ak manje sa. Et les règlements est condamné au sous-développement. Dans un État mal organisé, il y a beaucoup de gaspillage. Yeah. W ap etidye leson wi. Bon m te kwè m gen lajan m peye pwofesè ba w leson. Kouman w fè m pa ret la m pa t la demen maten hein pou m tounen se ou k ap etidye leson an. Mèt la di konsa nou tout rete lakay nou etidye paske lapè an tè a man demen maten lè la ma vin pran leson. Lapè antèman? Wi. Mèt la te konnèt ke m ta pran antèman. Se pou mèt la pa t pran lajan an tou ki te kapab montre w leson. Oh oh. Pou m peye mèt la lajan wi, hein, m degaje, jan m konnen m sèkle, hein, m fè lajan, m gon wo lekòl, hein, pou al pran dedikasyon, kon m fini, m pran lajan m bay mèt la, zafè m pa menm la menm, hein, pou m montre w leson, mwen menm, menm lè m pa konn li, men m te ka montre w leson. Kounya wè m degaje m peye leson ba w pou di mèt la di lè antèman. Kote leson w ap etidye a ban mwen wè. M pa konn sa pou m fè. M renmen l li renmen m. Men fanmi fanmi twò tchak. Yo lougawou, yo frekan, yo pale anpil. Si se Bondye ki te vle relasyon sa, l ap, m kwè l ap soude. Men si Bondye pa vle. De gaspillage, de temps de dénigrer. D'autres, comme il y a peu de production, la misère s'installe. Kote leson an? Kote leson an? Kote leson an? M pa gen aryen la non. M pa gen aryen pou m ta touche leson an. Bon, m touche ak baton an. Kò sa pa pi long. Ale, etidye tande. La République dans laquelle on est respecté. La République? Wi. Kòman la République la? Mwen sa m wè a, se pa sa ye. Oh, ki sa la République? République, sa République fè la? Mwen m wè se la, e pa la non. Mwen m wè sa se yon L, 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 m wè yon ti A akote. Sa pa vle di la. Sa vle di lè, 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 paske lè m te konn etidye leson, m te fè klas, menm lè m pa konn li, m konn konnen leson mwen. La ye wi. Sa pa la! Bon menm granmoun fout la avèw wap grenn dòl ki la ye. Ou konn fache wi. M diw sa son L ak e A, sa vle di lè. Sa mwen wè se R E. Wè la aksan sa wè kò tètè la. Sa e pa aksan taygi. An, genlè aksan taygi ye wi. Sa se la repibliv. Di m tande, m pa konnèt byen. M pa byen wè non. La République dans laquelle on est respecté par les lois. Ha! E la wi pitan mwen, bagay la bon. Lè yo di w la République dans laquelle on est respecté par les lois. E pa lwa moun konn gen. Ou tande woy, rele lwa. Lè yo di w lwa, se pou w koube anba lalwa an Ayiti pou w viv wi. E pa lwa moun konn gen lwa, ou tande mare man yo di m gen lwa. Oh, oh, re m antre nan lakou a. E pa lwa sya w non pitan. Lè yo di w on doit respecté par les lois. Se lwa nan konstitisyon leta ayisyen. Èske ou koute mwen pitit mwen? Wi. Ale resite leson an tande. Paske mwen m de ou pa konnèt li m ap wè. Bon m fouche pou ou. Ann ale. Ann ale. Alo Chrisou, kòman w ye la? Mwen byen. Chrisou, m bezwen konnen ki leson yo te bay pou vandredi a paske m pa t ale, m pa t gen chans pou m ale. Mwen, m pa t ale lekòl non. Ou pa t ale? Non. E kote m pa jwenn nòt yo? Se sèl mwen ki t ale lekòl, m ap mande pou ou, ok? Ebyen ok cheri, m ap tann. Dakò. Bye. Par les lois et les règlements est condamné au sous-développement dans un État mal organisé. Il y a beaucoup de gaspillage de temps dénigre. Dénigré. Wi. Ou di la République dans lesquelles on les respecte pas les lois. Fò w respekte pa les lois. Ale pitan mwen, etidye leson. Ou wè la? Premyè fwa, ou ban mwen mwayèn 6. Ou wè pitan mwen. M ap priye Bondye pou w fè gwo mwayèn. Wè depi w fè mwayèn 7 la, ou gen yon kado. Wè depi w fè mwayèn 7, m ap moute anwo nan mòn nan, m ale m keyi yon bèl lam, m pote pou ba w kòm gwo kado. E ou sèl ki pou manje. Wi. M ap moute anwo a, m keyi yon bèl lam, bèl lam veritab, m ba w kòm kado. Etidye leson pitan mwen. Ann ale, la République. La République dans laquelle on est respecté par les lois. Tann mwen pitan wi. Wè nonm sia, gade sa li di la wi. Wa di son femèl kòchon. Wè sa, sa se wout. Mesye leson an bèl, m renmen l. Lè m ban w liv yo pa chifonnen w tande, pa chifonèt yo. La République dans laquelle on est respecté par les lois et les règlements condamné au sous-développement dans un État. Dans un État, État blanc. Men bon, m pa konnen. Etidye leson pitan. Organisé, il y a beaucoup de gaspillage de temps dénigré. Mesye, isi a pran anpi de chak ajan an, wi. Il y a peu de. Depi lè nan jounal la, m pa fè anyen, mezanmi. Hein? Ti bagay ki nan senti an, rete li près. Jis, m ta renmen w konprann mwen nan yon sans paske m renmen w anpil. Santiman m gen pou ou fò anpil. Jis, m pa vle ke ou minimize m nan sans ke sa pa ta dwe ye paske m renmen w anpil. Jis m vle w, m vle w ban m kè w. M renmen w anpil. Se t ap yon meyè fason pou mwen jis m te ka wè yon zanj tankou w nan vi m. Pale pou m di w, tankou w menm, ke w rete menm. Paske m wè w tankou tankou se yon mo voye. Tout kote m fè w la nan mond an. M di w m pa renmen w Igbe, m pa renmen w ankò, oke? M pa anvi gen menaj. Ok, ban m di w, ou di kote m ye w la. Jis m santi ke sa k ap pase m nan, se yon bagay ki vrèman dwòl. Depi lespri m pouse m fè yon wout, fè nan chimen, m toujou rankontre avè w. M vle di w yon bagay, sa se pa mwen ki vle, se kè m. Jis, m pa renmen w nan vi m pou m montre w kantite lanmou sa m gen pou ou a. Ben, kè sa Bondye ba w la, e pa pou mwen fè. Chèche kot, chèche mèt. Antouka, m pa nan anpil pale ansanm avè w. Fè wout ou, da gen yon ti van m wè m ap pran la. Kite m pran van m ale, deplase de m non. Wa! Konsa w refize m? Se konsa m ye. Bon. M ta renmen yon lè ou pran leswen pou pran konsyans ke vrèman se pa manti m ap ba w e ke se renmen m renmen w tout bon. Jis, ka chwazi, tankou, kòman m te ka di sa menm, pouswiv ou, jis paske ou di m ke ou pa renmen m, jis ou pa anvi fè mennaj, jis. E pa dèske m pa te ka va ba w yon ti tan non, men m santi ke m pa gen pasyans ankò. M renmen w anpil. Tankou ou menm, lè w te chen, kote w te konn met pye w? Waw. Ou pa konn wont ou menm. Gad yon ti gason, waw. Ah. Franchman, sa degoutan. W ap di m de bagay ki pou fòse m rayi w, men m p ap ka fè l di w m ap toujou renmen w jan m renmen w nan. Okenn santiman p ap chanje. Menm si w joure m, m ap toujou renmen w jan m renmen w nan. Antouka, dènye fwa w wè m nan wout mwen, ou vin koze avè m, oke? Deplase devan m la tande ti nèg. Ap vin anmède moun la. Moun vin pran van a moun byen pwòp ap vin nan tèt ou anmède m. Si nou te bon konsa mwen nou ta vin jwenn. Al chèche met kot mete kò nou. Depi maten wi Widou soti la. Depi maten wi. Ou wè, jodi a e sèl mwen li. M ap pare pou li menm. M ap pare pou li. Depi kounye a la, l ale anba, l ale anba kot pi lè fè ti nèg la lanbe menm jan kwè. Di m al anba, m wè kote, m wè li kanpe ak ti bonnonm nan, l ap niche, l ap lanbe. Kounye a, m di pi ban m yon lanbe, e tire nan nich fomi an. Mèt kite l la. M konnen fò m gen, fò, menm jan li gen moun nan, fò m gen moun tou. Pase m gen menm, m gen, fò m gen tou. Se pa Widoo a ki chalè? Widoo! Oh. An Katou? Jan ti m jazz. Mwen deja ou fò rive. Paske deja ou. M pa vle pou lè di papa m sa, non. M pa kwè. Kòm tou. Oh, kòm ou pitit, ou te vin fè spò? Wi, m te vin fè ti spò, m akonpanye. Non, kote sa pitit? Antouka, yon ti zanmi m, wi, te envite m pou m vin fè ti spò avè l, epi m te vini. Ebyen, ale w ale la? Wi, ale m ale. Ebyen, n ap tou ale kwa? Ebyen, ok. Ey, Jean soumoun, kot Widoo? Jean soumoun? Ou tande? Frekan! Jean soumoun. Ko Widoo la, Widoo la, Widoo la, pati pati ou di Widoo la. Ko l ale. Ko l ale. An nou, m pa nan konsa. Ey, pa touche m. M pa nan, m pa nan, m pa nan. M swag kounya, m swag wi. Kote, m pa wè l. M swag kounya, wè, m swag wi. Gade eta ti. M swag kounya. Ey, ban m di w, nou jete, kite sa, an nou vag sa. Ey, ou konnen depi lòt jou ke m ap fè grenn pou? Pou mwen? Wi. Kiyès? Wi. Gen lè w pa byen wè vizaj a moun l ap pale ak ya. Gen lè w pa si ta ke Loum w ap pale la. Wi, Loum, wi, Loum, wi. Gade. Ou wè kounya m swag wi, Meli, m swag wi. Gen lè w vole kèk rad kèk kote. Vole? Ebyen w pa jènjan pou mwen bòs. Kot Widoo, kot a Widoo m vini la. Kote, di gade. Tiyè m di w. Kiyès w di sa la? M di w tiyè m. Tande gade. Sa lèd pase ki. Pa mwen wi, ou wè, ou wè? Men mwen wi. Sak charite w ti ak sa? Kazèk m ye wi. Ebyen w pa jènjan pou mwen cheri. Widoo m bezwen la fon jan rapid pou w ban mwen. Gade wè, gade m di w tiyè m. Kiyès w di koze sa? Tiyè m, il, an ilèm, ilèm. M ta flanke yon kalòt wi mesye. Pa fè sa, pa fè. Non sou moun vre wi, Widoo gen rezon. M ap met yon san make kounya pou m mache. Wè, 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 men sa m prepare pou Widoo la, men li lè vini. Ebyen wa manyen, ebyen wa manyen, depi w manyen ake m w ap jwenn cheri. Apre sa, apre sa li, m pa jwenn ak ou non, paske m di w, m di w tiyè m ou di. Ah, Widoo gen rezon vre, li pa mete kèk pwazon rat pou ou, paske w a fre twòp, ou voras, ou tout. Apre di, ti nè pa yèm. Sa fè lontan w ape chache yon bon kote pou achte yon bon telefòn, yon bon kas, yon bon chajè, yon bon screen telefòn, yon bon batri telefòn. Ou pa t janm konn sekrè a. Sa fè lontan w ape chache yon bon kote pou kapab fè yon bon pòz foto. Ou pa t janm konn sekrè a. Enben, men sekrè a. Vestec Multi Service ki plase kò l nan tè wouj, nan ri Alvantis, ki twouve l ankò Vye Mache, pote solisyon pou nou. Vestec Multi Service se delivrans pèp la. Nou ta pral fè w kado wi, men ou konnen pou pa gen plenyen, fò w vin ak yon ti monnen kanmenm. E vin pran sa ou bezwen an. Pou plis enfòmasyon, nimewo a se 42 73 18 87. Ou ka al nan lòt nimewo ankò ki se 37 19 91 99. Mezanmi, bagay m wè, m pa ka pale. Fò w ta la pou w ta wè. Mwen menm Ton Chadlen m ba ou nouvèl la, gaye nouvèl la.